Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pa bliye ou sou Ange Indy TV pou yon kòmantè konsènan live Blondedy Ferdinand t ap fè e nan kad lansman e biznis li a an Ayiti e ke endividi yo pa rive idantifye ta lanse gaz akrimojèn nan sal la kote tout moun te oblije evakye sal la nan yon si pe de tan. E ann ale avè m, ann swiv avè m pou kòmantè pa m konsènan e live Blondedy Ferdinand ki te arive kraze, medam mesye. La kòm nou tout ka wè, n ka wè moun yo te kòmanse enjoy yo, nou wè ka wè demwazèl sa li menm li te kòmanse ap danse, DJ te kòmanse ap jwe, tout bagay te kòmanse ap fèt, aprè sa e voup epi tout moun pete kouri, tankou n ka ap gade nan videyo sa la, moun yo pete kouri, moun yo evakye sal la, moun yo pat ka rete, gaz lakrimojèn te lanse, anpil bagay e t ap pale, tout moun te oblije kouri, nou ka gade nan videyo sa ansanm avè m. Men, e sa n ka di, e premye bagay pou remake, prezans Blondedy Ferdinand potko, li potko vini. Blondedy Ferdinand potko rive nan sal la, e li potko la. Tout moun ap kouri, ap kouri, ap kouri, mezanmi. Se konsa sa te ye, se konsa sa te pase. Men kòmantè pa nou e sou kesyon an, e èske e se pa ta yon plan, èske se pa ta yon bagay ki planifye? Paske konesan Blondedy Ferdinand li menm, ki konn abitye fè bòz, ki pa ka viv san bòz, kote ke e lè pou l al sòti yon videyo, se bòz, menm jan l te fè avèk Kadilak, kote l t ap bo dirèkteman ansanm avèk Kadilak nan yon videyo, e videyo sa te pran lari, ti bout videyo sa, kote tout moun t ap mache di l avèk Kadilak, poutan se yon mizik yo ta pral sòti ansanm e ki te videyo klipe. Aprè sa, li te fè menm jan avèk D-Perfect, ki se li menm ti bonnonm sa li menm k ap jwe nan djaz Shabba, ki se Ekip. Aprè sa, nou te vin wè yo t ap bo ansanm an dirèk devan kamera. E Blondedy pa pè fè nenpòt bagay, mezanmi, depi se bòz li l ap fè, li pa pè fè anyen kanta bòz li. Paske nou te vin wè apre videyo sa, tout moun t ap di li a D-Perfect, li a D-Perfect, mezanmi. Epi yo te vin wè se yon videyo ki ta pral sòti, e pa kont, e videyo sa, e te vin fè prèske 1 milyon view nan mwens ke 24 è tan, mezanmi. Epi, nou wè se bòz ki t ap fèt, se pou Blondedy Ferdinand li menm li te ka fè bòz li, ki fè li, e foto sa yo te pran lari, kòm li te eksplike nan yon videyo, e kote l t ap bay yon entèvyou. Aprè sa, mezanmi, aprè pwogram sa fin kraze, nou gen dwa wè tou Blondedy Ferdinand li menm, li te fè yon lòt live touswit, nan mwens ke 4 jou, li te fè yon live ki te rive a prèske 50 mil moun ki t ap gade an dirèk sur Facebook. Sa n ka di, èske se pa plan ki t ap prepare, mezanmi, pou live Blondedy Ferdinand t ap fè touswit aprè pwogram sa te fin kraze a? Nou pa konnen. Se kòmantè pa nou n ap bay, e sa gen dwa rive. Men si se ta sa tout bon, mezanmi, e bòz la t ap rive twò lwen. Si pou ta al bay gaz, e pou ekip Blondedy Ferdinand pa bò kote pa l ta al bay gaz, mezanmi, non. Non fèt l ap fè, li òganize pou l lanse biznis li, epi l ta al bay gaz pou yo ka lage chay la sou do lòt moun. Li t ap parèt trè sal, trè lèd. Paske moun, li pa sipoze konsa, mezanmi. Se lavi moun ki an je. Si n ap gade fason n ap wè moun yo kite sal la, mezanmi, sal la te vin rete vid, sal la te vin rete a vid. Epi aprè bagay sa fin pase, ensidan sa fin pase, ki te trè grav, se yon bagay mwen konsidere ki trè grav, paske gaz lakrimojèn, tout moun konnen li pa bon pou sante moun. Aprè sa, nan mwens ke 4 jou, Blondedy fè yon live ki te, mezanmi, ki te chaje ak moun sou Facebook, mezanmi. Èske se ta sa? Èske se ta pou bòz? Nou pa konnen. Men si se ta pou bòz, mezanmi, moun yo dwe konsidere bagay sa yon lòt fason, paske lavi moun rive twò lwen, mezanmi, e ensidan sa te ka koz lavi plizyè moun an je. Selon kòmantè pa nou, nou tande nou menm sou kesyon sa, gen anpil moun ki di, e se, nou konnen l gen anfas, se te Florence, ekip Florence ki te voye kraze, epi Florence li menm li ret nan silans li jiskaprezan, l pa janm pale. Men n ap swiv dosye sa de prè pou n ka pote tout dènye enfo yo, tout dènye kòmantè, tout dènye sa nou jwenn kòm enfòmasyon pou ou, pou n ka eklèsi w de sa. Men, sèl sa n ka souliye, Blondedy fè yon live sou Facebook aprè sa, e kote li te gen anpil moun ki t ap gade l an dirèk, e li di l pa t prepare pou sa. Aprè bòz sa, mezanmi, li di l pa t prepare pou sa. Epi, videyo sa li menm, ki se yon live ke l te fè, aprè ensidan sa ki pase an, te fè prèske 1 milyon vi nan mwens ke 24 è tan ankò sou Facebook, mezanmi. Fò n ka konprann sa k ap fèt. Si se bòz k ap fèt, mezanmi, bòz la rive twò lwen. Fò moun yo jere koze bòz la, mezanmi. Li pa posib konsa. Gade jan moun yo ap kouri kite sal la, mezanmi, ap evakye sal la. Li pa posib, mezanmi. Si se ta bòz vre, mezanmi, se yon bagay pou n repanse kesyon bòz la, paske gen lavi moun ki an je ladann. E n ap di, n ap di e kesyon sa a li menm se yon bagay pou moun yo jere paske tout moun nèt ap chèche yon buzz sou entènèt la men lè n ap fè buzz nou an mezanmi fò nou e mete lavi moun yo an kesyon mezanmi an nou gade, an nou gade ansanm jan kèk moun ap eseye kite sal la kwak gen anpil tan nou wè moun yo ap evalye sal la kwak sa moun yo pat ka rete gade jan moun yo ap kouri mezanmi se gaz k ap bay. Se pwogram ki kraze mezanmi, li pa posib mezanmi sa mwen preske paka konprann kòman bagay sa te pase mezanmi gade gade poun wè mezanmi, video sa sou tout entènèt la si nou tcheke nap jwenn li se video ki tap fè hit nan jou k sot pase la yo e ou sou Angen Didi TV mezanmi pou tout update pou tout nouvo enfo e pou tout buzz pou tout bagay kap fè aktyalite nan moman mezanmi paske se sa n fè chanèl sa li menm se sa l regle se kesyon aktyalite mezanmi. Tout aktyalite wap jwenn yo sou chanèl sa e sak fè fòw toujou rete konekte avè nou fòw abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye update yo paske nou menm nou la tout kote bagay yo pase nap la e nap pote kòmantè pa nou e sa nou konprann apwopo de sijè a se jan dil la e Blondedy Ferdinand tout moun konnenl se li menm sa avèk Florence ki toujou kenbe e tèt makèt la antanke moun kap fè showbiz moun kap fè show moun kap fè gwo koze e ke anpil moun tou kap swiv yo. E k ap mache dèyè yo, k ap mache avè yo tou. Gen moun ki depanse gwo kòb dèyè yo tou. E pou yo ka fè cho, pou yo ka fè tout sa nou wè k ap fèt la yo mezanmi. E men, e bagay la, se jou si li rive twò lwen. Jan anpil moun di l sou entènèt la, jan anpil moun konstate l, kòm ekip Florence la poko janm pale jiska prezan, moun yo ta sanble di genlè se bòz ki t ap fèt pou Blondedy li menm pa bò kote pa l te ka rive reyalize e live li te fè dènyèman sou Facebook la aprè ensidan sa, aprè 4 jou je kwa, e pou li te ka gen kantite maksimòm view sa li gen sou Facebook la pou yo te ka mete atansyon sou li pou sa, pou live li ta pral fè a. Bon, si se ta sa, nou menm pa bò kote pa nou, tout se kesyon k ap poze, nou menm pa bò kote pa nou, nou t ap kondane sa paske sa pa gen dwa fèt mezanmi pou e yon moun ta deside met lavi yon ekip moun an je, paske nou konnen lè yo di Blondedy ap yon kote, se anpil moun ki la, e men, lè ensidan sa fò n presize pou ou, Blondedy potko rive, se la l on ti jan di a, paske yo di se genlè kèk kou planifye lè, paske Blondedy te sipoze la, nan espas la, e ke l pa t la, se sa k fè yo di sanble se kèk bagay ki ta planifye, paske l te sipoze la, imajine w, e pwogram pral kòmanse, tout bagay, tout preparasyon ki t ap fèt. Pwogram pral kòmanse, Blondedy te sipoze la, men malerezman li pat la. Men se sa nap pou nou pote pou ou kòm enfo jodi an. E rete avè nou mezanmi, rete rete pou nou fin gade videyo a, pou nou ka wè kòman moun yo tap evakye espas la, kòman espas la te vid nan si peu de tan mezanmi. Map di mèsi a tout moun ki tap gade videyo sa, ou menm ki te pran san w pou gade videyo sa. Si ou enjoy videyo a, pa bliye kite yon like oubyen kite yon comment pou nou anba post videyo sa, lap fè nou plezi anpil. E mèsi anpil, nou espere kwaze ankò pou yon lòt videyo e babay a la pwochèn.